Timoun, pa jwe ak fanm. Gen anpil fanm se satan yo ye. Tande byen wi peyi a. Gen anpil fanm se dyab yo ye. Ou imajine w? Mesye a di li gen yon pitit. Li menm li gen 4. Li gen 4! Li di mesye a konsa, kòman li pap kapab? Paske si l pran pa mesye a met sou pa l la, l ap vin gen 5. Kote ke se li menm ki gen 4. Kominote sa soufri twòp nan men ekip blofè sa yo. Ou tande? Li gen 4 pou kont li, 4! 4 lekòl diferan, 4 ane lekòl diferan, non, kòman m te ka di sa? 4 klas diferan, 4 asyèt manje, 4 inifòm, 4 valiz liv, 4 bwat. Nou tande wi? Mesye a ki gen yon sèl ti bwat la, yon sèl ti bèg, yon sèl inifòm, yon sèl soulye, li fè konnen pa l la l pral met sou pa l yo, pral fè 5 li pap ka mesye a. Èske nou konnen gen moun? Ou konn sa pou mesye a te fè? Kounya la, e pou mesye a te di konsa, ok cheri, ou konn sa m ap fè? Bebe, m ap kite pitit mwen ansanm avèk manman l, m ap renmen avè w. Pou mesye a t ale l te fout gwòs li pou l te vin gen 5. Oh! Pou l te vin gen 5 pou kont li kounya. E sa pou mesye a te fè?